Hein? Pase men nan tèt li, chouchou. Mwen menm ou ta renmen al fè aksyon konsa? M al gad pisin pito. Bonswa. Ti bòbòt la menm. Gade kamera mezanmi, m sezi wi. Kamera sa. Bèl bagay, m kontan wi sa moun nan ap fè. Men sa m ap di a fò m ka di l. Kalezo di depi w vin la l ap bat ou cheri. Kòman Kalezo di depi w vin la l ap bat mwen? Sa e mesye PDG k ap fè kreyòl TV li ye wi. Bon mwen pou sa m vin la, pou m wè lè Kalezo pral bat ou. Kalezo, pa vin fè kaka la non. Pa vin fè kaka la non. Mwen ta renmen konnen si la se casting PDG oubyen se casting. Non, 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 mwen kite l avè m. Mwen kite l pale avè m, wi. Non, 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 mwen kite l pale avè m. Mwen kite l pale avè m. Kite l pale avè m, chouchou. Mwen depi mwen depi mwen bay mwen sa Mwen kite Kalezo pale. Kite m pale. Kalezo, pozo nan casting ou ye. Pozo. Non, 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 non. Non, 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 Kale, non, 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 mwen kite Kalezo pale paske ban m di w cheri, m pa vin nan casting Kalezo. M vin nan casting PDG Café Créole TV. M pa di w pa met pye w la? Kòman w pa di m pa met pye m la? De ki prevyen, de ki manigans pa met pye m la? M te di w pa met pye w la. De ki prevyen? Ok, Widiana, wè m pa vle kòmsi bagay ankò, moun yo ap pale pa, kòmsi m gentan wè bagay la, m pa vle reyaji sou ou. Non, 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 non. Mwen menm depi m mande bif la, bif li dènye. Atansyon, Ale. Ale ki bò? Se to balo pa touche m. Pa touche w. Wi. Widiana de sot deyò la. Se to balo pa touche m. Sòti deyò. Sòti deyò ki bò? Sòti deyò. Niki ki pa Kalezo non, Niki ki pa Kalezo. Wè mwen m te avèti yon moun ki manyen m gen avè m li nan kont. Yo, zanmi, Se to balo pa touche m. Deyò. Se to balo pa touche m. Se sèlman se. Se to balo pa touche m. Deyò. Pa touche m. Pa touche m. Widiana deyò. Deyò. Kalezo pa, misye pa timoun piti men. M pa pran kou a pou li. M pa pran kou a pou li. M pa pran kou a pou li. M pa pran kou a pou misye. M te mèt arete l. M te mèt arete l, m pa pran kou a pou li. E bon, men nou mare la. Kalezo, bay sa vag, monchè. Bay sa vag, bay. Ou poko fin avè w, tande. Bay yo la, bay yo, dejenere nèt. Bon goumen anndan. Bon ti yon kout pye, ou wè Kalezo blese? Wi. Wi. Mwen m panse se yon makiyaj. Bon frap atè, tout bagay. Ou konn sa m pral fè la? Si m te ka jwenn manzè, pou m fè l pale de Diana. Enben anndan yo y ap fè l pale. Bon, e jounalis la ap fè l pale. Ann ale. Chak kote yo rankontre, se yon batay. Sa p ap janm fini. Nèg etan nou apa. Chak kote yo rive se diskisyon, pale anpil, goumen, sa vle di sa p ap janm fini. Ke yo antann yo, yo met yon solisyon nan sa, epi diskisyon an ka fini pou batay lan kanpe. Se konsa m ye. Ok, ok. Ou gen pou ale la? Kache, w ap tann yo anndan. Enben ok. Bon, kounye a la menm se konsa jan nou wè a, se big sou la. Niki, oh, men, n ap tounen m la? Hein? Fò n tounen? Fò n tounen. Hein? M pa konnen non. Non, Niki ale, l ap tou ale. E, men kanmenm la bagay la vire grav. E nou pa wè jan bagay la te pase, se pandan Kalezo li menm avèk Liliana te nan yon ti pwoblèm.